asasina prezidan Jovenel Moïse lan, mwen pral di nou plizyè fwa ke nèg yo te gentan tante pou pran Jovenel, swa yo pran l tou vivan, swa yo asasinen l, ou di mwens ke yo anpwazonnen l, paske plan te la kanmenm. Jovenel pa t ap fin wè ane 2021 an. Paske pa bliye Jovenel te gentan klè pou l te di ke se 7 fevriye 2022 ke manda l ap rive nan bout, paske li konte de 2017 a 2022 ki ap ba l 5 an, alòske pou opozisyon an alepòk, pou yon ansanm de swadizan oligat kowonpi ki t ap fè de gwo lajan avèk Leta, nèg yo te klè sou sa pou di ke manda Jovenel bout depi 7 fevriye 2021. E sa k fè, lè ke n te tande Antonio Cher Ami di Don Kato te di ke se te dènye 18 novanm, la mwen 18 novanm 2020, lè Don Kato te di ke se te dènye 18 novanm ke Jovenel, enben, ap pase nan tèt peyi an, Don Kato te konn sa l t ap di an. Don Kato te gentan konnen kisa plan te ye. Lè ke John Joel Joseph, 2, 3 jou, oubyen yon semèn, 2 semèn avan, 7 jiyè 2021, li te gentan di ke Jovenel pral vwazen Arnel Joseph, kòm bandi ki te gentan mouri, enben John Joel Joseph te gentan okouran ke kisa plan ta pral ye, se te asasinen Jovenel Moïse. Paske malerezman, gen yon ansanm de sin davan-kouwè, gen yon ansanm d'alèt ki t ap, siyal ki t ap voye bay Jovenel. Men Jovenel genlè pa t janm rann kont de sa yo, ou di mwens ke ekip Jovenel la te minimize. A note ke menm nan sen ekip Jovenel Moïse lan, anpil nan yo te enplike nan lanmò Jovenel. Anpil nan yo enplike nan konplo pou touye Jovenel. Èske nou konprann sa m vle di an? Depi mwa fevriye 2021, plan pou asasine Jovenel te deja la. Depi 7 fevriye 2021, koudeta rate Peti Bwa, plan pou te touye Jovenel lan, li te deja la. Kòm Dimitri Herard, enben, li menm yo te pale avèk li, pou ke li te gentan okouran de sa k t ap aranje e li te eseye devye, enben, tantativ sa a. Li te eseye dejwe tantativ sa a. Men kounye a, kesyon k ap poze, èske 7 jiyè an, plan sa a, ekip sekirite Jovenel, èske ekip ki nan do Jovenel, èske ekip ki t ap dirije avèk Jovenel Moïse, yo pa t konnen te gen plan sa a pou ke 7 jiyè, pou yo te asasine, pou yo te touye Jovenel Moïse? Fò n klè sou sa. Paske lè n gade ansanm de pakou yo, lè n gade ansanm de dispozitif ki te pran bò kote Kolonbyen yo, bò kote mèsenè yo, nan CTU, nan peyi Sendomeng, sa vle di ke plan pou te touye Jovenel la te la deja. E nèg yo t ap pran Jovenel kèlkeswa fason an. Kèlkeswa fason an. Depi nan 2 jiyè, te gentan gen plan pou nèg yo te pran Jovenel. Depi lè Jovenel ap sòti nan peyi Ekwatè, nèg yo te gentan gen plan pou te pran Jovenel. Depi lè Jovenel ap sòti nan peyi Turquie, nèg yo te gen plan pou yo te pran Jovenel. Men kòm tout plan sa yo sanse te echwe, men nèg yo di dènye kout kat lan, se al pran Jovenel lakay li. Se al touye Jovenel lakay li. E sesi di, fòk nou di sa, kay kote mèsenè yo te ye an, daprè enfòmasyon, daprè tribinal nan peyi Etazini, li te a 9 minit de kay Jovenel. Kay kote nèg yo te ye, mèsenè yo te kache a, li te a 9 minit de kay Jovenel. Sa vle di kisa? Sa vle di ke nèg yo t ap pran Jovenel kèlkeswa fason an. Swa pandan l anndan lakay li, jan yo antre al touye l la, ou di mwens ke yo t ap tann yon anbiskad pou li, pandan ke l ap sòti avèk kòtèj li, enben, yo t ap, ann di, eksploze kòtèj la avèk Jovenel. Men, m ap mande tèt mwen, m ap poze tèt mwen kesyon sa a. Kote sèvis ransèyman Palè Nasyonal? Kote sèvis ransèyman Laprimati? Kote sèvis ransèyman ministè enteryè? Kote sèvis ransèyman ministè jistis? Kote sèvis ransèyman lapolis? Paske tout sa yo t ap konplote la, e pou nèg yo pa janm konnen, gen de etranje, gen de mèsenè ki antre nan peyi an pandan plizyè semèn, pandan plizyè mwa, ki vin fè de reyinyon e ki vin planifye pou yo touye yon prezidan. Di sa pa t janm pale. Di yo pa okouran de sa. Antouka, nan dosye sekirite, n aprann ke kote ke gen yon gwoup tyadyen ki antre ann Ayiti, de menm tou, gen yon gwoup, enben, sòlda salvadoryen ki antre ann Ayiti pandan jou yo la. Gen plizyè sòlda salvadoryen, sa vle di kisa? Sa vle di ke ki sòti nan peyi Salvadò ki antre ann Ayiti. E sòlda salvadoryen sa yo, yo pral fè pati GSF lan oubyen FSG an, ki se fòs sipresyon gang nan. Antouka, plis detay sou sa, se pral avèk kolaboratè nou, Cleonard Antoine. Claude, se yon plezi pou nou ansanm wi Claude, se yon plezi pou nou ansanm. Bonjou avèk ou menm Blaise Peterson, bonjou bonswa tout moun ki konekte emisyon Kalfou Verite. Blaise Peterson, enben nou pral gade divès pwen avèk zanmi entènot nou yo. Pami yo, jan w sinyale l la, genyen nou kapab di plizyè dizèn sòlda salvadoryen yo menm ki rive nan peyi a pandan wikenn sila. E akote de divès, m kapab di plizyè dizèn tchadyen yo menm ki te rive, plis pase 750 sòlda Tchad yo menm ki te rive pandan semèn pase a la. Enben, genyen plizyè dizèn, nou kapab di, sòlda salvadoryen yo menm ki rantre nan peyi Dayiti. N a pral gade sa. E jounen lendi sa tou, Blaise Peterson gen plizyè, m kapab di, moun, oudimwens sendika yo menm ki anonse jounen nwa nan peyi a, nan Pòtoprens, e genyen tou nan Okay, genyen plizyè kote, enben, moun yo, yo menm yo anonse, enben, jounen nwa nan peyi a, nan peyi Dayiti. Alò, yo rele lendi nwa. Lendi nwa, lendi nwa, e nou pral gade ansanm avèk zanmi entènot nou. Pandan rès jounen an, nan emisyon mitan jounen pou nou konnen kòman sa ye. Kòman sa ye, e nan rès, nan mitan jounen an jisteman, nou pral gade kòman sa li menm li ye, paske la a gentan gen plizyè sendika, plizyè, nou kapab di, lidè nan opozisyon, yo menm ki gentan ap prepare yo la, e genyen moun, nou kapab di, yo menm ki nan Sonapi, moun ki nan Kodevi nan Wanament, yo tout nèt, yo tout nèt ap prepare la. Poukisa, poukisa lendi nwa sa, poukisa mouvman sa, poukisa? E mouvman sa se jisteman pou kapab kontrekare oudimwens di non avèk pri gaz la ke gouvènman nou kapab di Alix Didier Fils-Aimé a li menm li moute. Li moute, enben moun yo menm yo sanse pa dakò, yo pa dakò avèk kantite pri, enben nou kapab di otorite isit mete sou gaz la. Se vre, gen de moun la yo menm ki di Blaise Peterson wi, yo dakò pou gaz la li menm li moute paske plizyè kote nan plizyè peyi li moute deja, enben Ayiti tou l ta sipoze moute, men pou kantite kòb nèg isit mete, enben yo menm yo pa dakò sa, yo pral foule beton an jounen lendi sa a, men jan nou di a nan mitan jounen an, nan emisyon mitan jounen an, n ap vin avèk plis detay. Se pami pwen nou pral gade ansanm avèk zanmi entènot yo e san konte lòt ki ap vini toutalè. E n ap gade tou koze operasyon oubyen entèvansyon lapolis ap mennen, selon sa ki di, e m kwè DG lapolis la pale tou li menm, li m kwè nan kad sizyèm e m kapab di e tab sektoryèl e ki òganize ant lapolis e responsab e lame Dayiti, responsab an menm tan tou GSF lan. Nou va gade tout sa ansanm Claude. Ann avanse dabò avèk kesyon rive e sòlda salvadoryen yo. Ou gen dè enfòmasyon, ou gen dè done? Trè byen, trè byen. E nou kapab di w nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a pandan wikenn nan Blaise Peterson genyen plizyè avyon yo menm ki te ateri. Lè m di w plizyè avyon, sa vle di e kantite sòlda salvadoryen yo pa piti. Yo pa piti, se vre nou pa gen chif la egzat, men pou kantite nou wè ki t ap defile anba zye nou Blaise Peterson, se pa 20, se pa 30, se pa 20, se pa 30, se pa 40, yo se plizyè, plizyè dizèn yo menm ki rive nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a. Nou kapab di w gen yon avyon US Force nou te remake sou tamak la nan moman ke enben, mesye salvadoryen sa yo menm yo t ap rive, e sesi te genyen yon avyon Antonov, yon Boeing Antonov, depi nou di Antonov, nou wè avyon sa soti nan peyi, m kapab di Ikrèn, Ikrèn, peyi, avyon sa li menm li soti, enben, se yonn pami avyon yo menm ki te vini avèk sòlda salvadoryen sa yo, Antonov la. Enben, se yonn nan avyon akote de avyon US Force ki te nan perimèt, alò ki te sou tamak la, e nan moman ke nou kapab di sòlda salvadoryen sa yo menm, yo t ap defile yonn aprè lòt, ou pa ta di se pa y ap make sou tamak ayewopò Toussaint Louverture a. Blaise Peterson, kijan yo te rive, kisa yo te gen nan men yo, kisa yo te genyen nan do yo? Enben, kite m di w, sòlda salvadoryen sa yo, yo menm yo te rive, enben, nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture avèk gwo valiz yo nan do chaje kou lapolòy, gwo bèg nan do yo, gen sa ki genyen tou e malèt yo ap trennen dèyè do yo. Men sa nou te kapab wè sou zye nou, Blaise Peterson, enben, sòlda salvadoryen sa yo, yo menm, yo pa t genyen, nou kapab di, fizi nan men yo. Pa t gen zam nan men yo, e nan moman ke yo t ap desann sou tamak la. Yo pa t gen zam nan men yo, pa t gen fizi nan men yo, jan nou di w la. Men se de sòlda salvadoryen ki te vini avèk tout inifòm yo sou yo, e bon, jan yo rive a, yo tou di se militè yo ye, inifòm yo sou yo, gwo, gwo, gwo tonton valiz yo chaje, boure nan do yo, enben, avèk chapo nan tèt yo, ti chap nan tèt yo, yo t ap defile sou tamak la, men jan nou di la, yo pa t genyen zam nan men yo nan moman ke nou menm nou te nan perimèt la, nou t ap swiv, enben, pandan ke mesye sa yo, yo menm, yo t ap desann sou tamak la. Jan nou di w la, Blaise Peterson, se konsa sa li menm li te ye, e te gen plizyè, nou kapab di, wo grade ki te al resevwa sòlda salvadoryen sa yo, e pami yo, genyen, nou kapab di, yon pati nan MSS la, yon pati nan MSS la, e sitou mesye Kenyan yo, e pami yo Godfrey Utunge ke nou te wè avèk de nawè nou, misye li menm li te la, li te la pou te kapab resevwa, enben, kontenjan sòlda salvadoryen sa yo menm ki rive. E nou kapab di w tou Blaise Peterson, nan lapolis la te genyen plizyè wo grade yo menm tou ki te la, e minis jistis la nou te remake ki te la tou, e nou kapab di w genyen kèk diplomat, diplomat yo menm ki te la pou te kapab resevwa, enben, sòlda salvadoryen sa yo. Se pami moun yo menm ki te la, jan nou di w la, direktè lapolis la, e pòtpawòl MSS la, Godfrey Utunge, e nou te remake plizyè diplomat yo menm ki te sou tamak la pou te kapab resevwa, enben, kontenjan salvadoryen sa li menm ki rive nan peyi isit. Akote, si w raple w, Blaise Peterson, te gen, m raple m tou, te gen 8, te gen 8, m kwè. Wi, te gen 8 ki te vini, men 8 ki te vini, lè, se te 8 ki te gen aspè kesyon, se te militè ki avèk medikal. A di yo te la plis pou bagay sekou, kòmsi an ka devakyasyon, avèk elikoptè, pou kapab de bagay sa. Men sa yo, e kòm m pa konnen konbyen efektif lan ye li menm, Claude, men sa li ban m omwen, pou mwen menm, m panse kanmenm li ka nan yon senkantèn si m pa twonpe m. Wi, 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 wi. E pou kantite mwen ki ap defile, Blaise, li ka nan yon senkantèn. Li ka nan yon senkantèn. E jodi a, li ka nan yon senkantèn e voye 50, 50 e sòlda Alò, se nou ki eseye bay chif la, wi, se paske wi, nou menm, nou menm, nou kapab di ke pou mwen menm, e gen plizyè dizèn, sa vle di plizyè dizèn, li kapab 20, li kapab 30, li kapab 40, li kapab 50. Trè byen, wi, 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 wi. E jan nou di a, e men mwen menm, ban m di w, e pou kantite sòlda salvadoryen m wè la, e Blaise Peterson ki t ap defile sou tamak la, e se pa nèg ki vin jere koze medikal, se pa nèg ki vin jere koze medikal. Paske si te gen 8 ki te rive, e yo te presize, yo te di 8 sa a se te pou jere koze medikal, enben plizyè dizèn sa a ki rive pandan wikenn sa a, e bon, yo ka gen lòt bagay yo pral regle. Yo ka gen lòt bagay yo pral regle, e Blaise Peterson, men paralèlman, kòm rapèl, e n ap raple sa, e pandan fen semèn nan tou, te gen 750 sòlda Tchad, yo menm ki te rive, enben, nan peyi a. Sa vle di sòlda kontinye ap rive tout kalte nasyon, Tchad ap rive, e Salvadò ap rive, Salvadoryen ap rive. Kidonk la, Blaise Peterson, preparasyon li menm li kontinye ap fèt, enben, pou fòs FSG a nan peyi Dayiti, e materyèl yo menm yo kontinye ap rive. Si m di w mwen wè e avyon US Force yo te sou tamak la, e sesi te genyen yon gwo tonton Boeing, e li menm ki pote non Antonov, e ki te la tou, ki te la, kidonk sòlda ap rive, materyèl ap rive, enben, pou fòs FSG a, li menm ki deja nan peyi a, yo te anonse l, yo te anonse l, se te premye semèn mwa davril, e efektivman, depi premye avril, enben, mesye Tchad yo menm yo te rive, e pandan wikenn sa la, enben, Salvadò li menm, li voye yon kontenjan Blaise Peterson. Sa vle di, Claude Antoine, sa vle di, pandan wikenn nan, lè m di ke sa vle di, de vandredi a jodi, alò, sa avan yè samdi, ayè dimanch lan, e akote de kesyon sòlda oubyen jandam Tchad ki antre ann Ayiti, an menm tan tou genyen, se konfime gen plizyè sòlda ki sòti nan peyi Salvadò ki antre ann Ayiti. Se konfime, se konfime, e Blaise Peterson, akote de sòlda Tchad yo menm ki te la, enben genyen e plizyè dizèn sòlda salvadoryen yo menm ki rive nan peyi Dayiti pandan wikenn nan la. E yo se plizyè dizèn, jan nou di a, chaje kou leba, gwo valiz nan do, enben, yo t ap defile sou tamak la pou te kapab pran direksyon, enben, pran direksyon yo te gentan prepare pou yo. Yo te gentan prepare pou yo, enben, mesye yo menm, yo te vrèman, vrèman rive, enben, sou tamak la, se konfime, Blaise Peterson. Wi, jan ke m t ap gade atravè dè zimaj menm jan avèk Leonard Antoine, m ap gade avyon ki pote, an di militè salvadoryen yo, men an menm tan tou m ap gade sou menm tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, m ap gade yon gwo Boeing US Force, m gade l konsa, ki li menm gèlè t ap debake yon ansanm de materyèl. Bon, ou gen dè done sou materyèl sa yo, èske se de materyèl ki gen pou wè avèk GSF lan ou pa, sa k pase? Bon, byen ke nou pa gen twòp detay nou pa bay sou yo, men kanmenm èske se te Boeing US Force la, se pou, se materyèl ke yo pote pou fòs lan? Sa w gen kòm enfòmasyon? Raple w mwen di w, Blaise Peterson, enben, sòlda salvadoryen sa yo menm yo pa rive avèk anyen nan men yo. E lè m di w anyen nan men yo, sa vle di fizi ou di mwens tou lòt bagay ki ta pèmèt yo kapab batay. E tankou fizi, tankou zam nan men yo, se te sèlman valiz yo. E efektivman, jodi a, nan menm peryòd, nan menm moman ke sòlda salvadoryen sa yo menm yo t ap desann sou tamak la, te gen yon gwo Boeing US Force ki te de kote, e te gen yon lòt avyon, yon avyon Antonov, li menm ki te yon lòt kote. Sa vle di nèg yo menm yo rive nan avyon Antonov la, yo rive ladan l, e lòt Boeing US Force la li menm se materyèl, se kichòy li, yo kontinye ap rive ansanm avèk yo la, enben gen lè nèg yo menm yo vini e nan yon avyon, enben yo pote kichòy pou yo tou nan yon lòt avyon e sou tamak la, e se te nan menm moman, nan menm moman an, sa gentan di kèk bagay, nan menm moman an, 2 avyon e ateri sou tamak la, yonn pote gason e lòt la li menm li pote materyèl pou wikenn sa, pou wikenn sa, e Blaise Peterson. Kounye a, an nou gade sa Claude Antoine, piske la nou pa gen twòp done pa rapò avèk kisa avyon US Force yo pote, paske m sonje resaman, e lè, alò, lè misyon an t ap vini an, nou te wè debakeman elikoptè, tout bagay sa yo, e ki te sanse, nou te wè sa yo, byen ke yo te di se de elikoptè anbilans yo te, paske se oka ou gen moun ki blese nan operasyon pou kapab pran yo, bagay ansanm avè yo. E men kounya la, an tèm daktivite, an tèm de baz pou nèg yo fonksyone, èske se toujou menm baz kote ke misyon an te ye a, e yo pral itilize, ou di mwens ke, selon sa w ta gen kòm enfòmasyon, èske y ap prepare de lòt baz pou yo? Pa bliye ke gen anpil nan ofisye kenyan sa yo menm ki gentan chape poul yo, ki gentan kite peyi a, e Blaise Peterson, enben, espas kote ofisye kenyan yo menm yo te ye a, y ap toujou kenbe l, y ap toujou kenbe l, e pou kapab, pou kapab jisteman loje, pou kapab loje, e m kapab di mesye Tchad yo, e y ap fè yon lòt espas, y ap amenaje yon lòt espas pou kapab rive avèk sòlda e salvadoryen. Men kounye a, an nou gade pa rapò avèk kesyon sa toujou pou nou wè, èske m sonje la fwa dènyè, ou te menm siyale prezans de elikoptè petèt, alò, de aparèy volan, e ou pa t konn remake byen dè tan la nan peyi an, ou sanse remake, ou te remake resaman semèn pase an ou, si m pa twonpe m, e a tèl pwen, yon semèn aprè, yo ta pral fè atak, yo ta pral lage dwòn e sou rezidans, oubyen sou kay Jeff nan Kanaran. Èske remak sa yo toujou ap fèt o nivo de espas ayeryen nou an? E sa gen plizyè jou, e depi aprè m te sinyale nou ke mesye m te konn ap remake e plizyè aparèy volan ki te parèt anba zye m kòm de aparèy ki diferan pa rapò avèk sa m te konn wè yo. Sa gen plizyè jou Blaise Peterson mwen pa remake yo ankò. Sa gen plizyè jou e mwen pa wè yo e mwen pa tande yo tou. Paske depi m tande yo, m toujou prete atansyon pou m gade e pou m wè kisa bagay la li menm li ye. Enben, sa genyen plizyè jou, sa genyen plizyè jou depi ke mwen pa tande yo, mwen pa wè yo, e sou syèl, sou syèl, nan syèl peyi Dayiti a, e Blaise Peterson, men se sitou yon seri de avyon, e jan m te sinyale nou l tou dènyèman an, mwen toujou remake avyon yo, men kanta pou elikoptè yo, e non, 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 depi plizyè jou la, mwen pa remake e modèl elikoptè sa yo, yo menm ki ap fè vire tounen nan syèl peyi Dayiti a. Men kanta pou avyon, avyon yo, yo menm yo kontinye, yo kontinye paske si m pale w de gwo bout Boeing sa yo, e sitou Boeing Antonov la, e ki rive, e avyon US Force, gwo Boeing Air Force yo menm ki rive, kidonk avyon kontinye ap desann sou tamak la, men e kòm m kapab di, jan m te di nou tou dènyèman, e elikoptè. elikoptè mwen te konn remake yo, enben, mwen pa remake yo. Mwen pa remake yo. Menm elikoptè ki konn abitye ap fè trafik yo, m pa vrèman remake yo. Bon, m pa konnen kisa bagay la li menm li ye, kisa k pase, men m pa twò remake elikoptè sa yo tou, Blaise Peterson. Ban m mande w sa, Claude Antoine, m pa konnen kisa w gen kòm enfòmasyon pa rapò avèk swa seri dentèvansyon, dimwens seri doperasyon ke lapolis te lanse pandan kèk semèn, byen ke anpil moun ap plenyen pou te di ke vrèman chèf CSPN nan, DG lapolis lan montre aklè ke yo pa gen volonte pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite an. Lefè ke lè yo te deside chanje Jacques Cadet nan tèt DDO 1, yo santi ke operasyon yo kanpe, yo pa santi anyen de serye fèt, bandi yo vin tounen ap pran alèz yo, yo menm gen enfòmasyon ki menm fè kwè ke sanble Jimmy Chérizier ta menm gèlè retounen ap fè prezans li o nivo de Ba Dèlma e nèg Bèlè yo. E kisa w gen kòm done, kòm enfòmasyon an matyè de swa èske lapolis ap avanse avèk yon seri doperasyon ke l te kòmanse, bon, yo te ka fè yon bann elòj, ou dimwens ke yon ansanm dentèvansyon dizon. Sa w gen kòm enfòmasyon? Kite m mansyone pou ou Blaise Peterson, depi plizyè jou, pou m pa di depi plizyè semèn, enben, zèfèyis dezagreman yo, yo menm yo ap eseye yo ap eseye reprann fòs, yo ap eseye gonfle ponyèt yo ankò la, e depi plizyè jou, pou m pa di depi plizyè semèn, enben, malfra sa yo menm yo ap eseye wè kòman yo kapab gonfle ponyèt yo. Jodi a, nan nivo Bèlè, nan nivo, nou kapab di Platon Bèlè, e si w raple w depi lè Jacques Cadet li menm li te pran tèt DDO 1, e gen modèl dezagreman ke nou, ki te vrèman, vrèman, vrèman diminye, ke nou pa t konn tande ditou. E nan zòn Monseyè Giyou, zòn bò stad, e te gen yon pakèt dezagreman ke nou pa t konn tande. Enben, depi plizyè jou la, depi plizyè semèn, pou m pa di, enben, gentan, alò genyen volim dezagreman sa yo menm ki ap simen e nan perimèt sa yo, e m ap mansyone tou Blaise Peterson, genyen plizyè kote selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen nan bon ti mamit, enben, genyen plizyè kote pòs de peyaj te kraze, sitou anba nan rantre sid la, e pòs de peyaj yo menm yo te derasinen, enben, yo retounen ap pran fòs ankò. Yo retounen ap pran fòs e nan rantre sid la, tankou bò stad pou ta pran direksyon Kafou e pou ta pran direksyon Fontamara, enben, pòs de peyaj sa yo, yo menm yo retounen ap pran plas ankò e nan perimèt sa yo. Se yon fason pou m mansyone pou ou, se yon fason pou m di pou ou Blaise Peterson, enben, depi tanto plizyè jou, plizyè jou, e malfra yo, yo menm yo ap eseye retounen. Malfra yo, yo menm yo ap eseye reprann fòs. Se pa paske lapolis ba yo vag nèt, lapolis toujou ap frape ansanm avèk yo, fòs de lòd yo toujou ap frape ansanm avèk malfra yo nan centre ville. Men, malfra yo menm vin jwenn plis chan lib. Yo jwenn plis chan lib pa rapò avèk jan sa li menm li te ye avan. Paske si n ap gade avan Blaise Peterson nan epòk Jacques Adair, te gen yon veritab makaj on ne peut plus, yon makaj à la culotte ki te fèt nan nivo centre ville, ki te fèt sou gran ri, ki te fèt bò stad, e tout ri ki genyen anba nan centre ville yo te toujou genyen fòs de lòd yo menm ki ap woule, te toujou genyen dwòn ki t ap tonbe de tanzantan, e si w raple w tout anba nan zòn Fontamara, zòn Vilaj de Dye, tout zòn sa yo te konn ap pran baton, enben, nan tan Jacques Cadet te la yo, enben depi lò yo wete misye nan tèt DDO 1 an, enben, bandi yo vin pran konfyans, yo vin repran konfyans e anba nan nivo centre ville, e se sa k tou e ki lakoz panik yo menm yo ap eseye grandi de tanzantan malgre e m kapab di w fòs de lòd yo menm wi yo toujou la e men se pa menm jan, se pa menm jan prezans yo te ye, te fè remake e dan le tan pou m pa di lè Jacques Cadet li menm li te nan tèt DDO 1 an Blaise Peterson. Kounye a, ban m gade avèk ou, se vre pa rapò avèk sa, men èske kòmsi se entèvansyon yo ki kanpe, operasyon yo, bon, entèvansyon, m ka di l konsa, oubyen operasyon kanpe, ou di mwen sa w gen kòm enfòmasyon, paske gen enfòmasyon ki vin jwenn mwen kòmkwa m ta aprann ke lapolis ap eseye kanpe pou l wè kòman l kapab redefini, replanifye swa operasyon oubyen entèvansyon avèk rive de seri de manm nan GSF lan. Bon, se sa ki vin jwenn mwen kòm enfòmasyon. Ou di mwen èske se estrateji yo k ap eseye gade ou ankò y aprann ke Leta plis sou negosye avèk nèg ame yo, paske se sa k fè PM Fils-Aimé ap remete kanpe, remobilize CNDDR lan, yon fason pou kapab eseye gade kòman kapab negosye e menm reyentegre de seri de, ann di, nèg ame, nèg a, kèk nan nèg ame ki ka, alò, sa ka reyentegre, sa ki kapab sove. Sa w gen vrèman kòm enfòmasyon? Kite m di w, kite m di w, alò, operasyon yo pa kanpe, operasyon yo pa kanpe, men yo pran bon pataswèl, yo pran bon pataswèl, sa vle di ke operasyon yo vrèman, vrèman diminye. Yo vrèman, vrèman ratresi, yo vrèman, vrèman diminye nan fòs ke yo te genyen e dan le tan. Bon, nou kapab di w, Blaise Peterson, èske se lòt estrateji nèg yo menm yo ap defini e pou kapab frape malfra ou di mwens tou èske se pa rapò avèk rive e plizyè, ban m di l konsa, e plizyè dizèn nan m kapab di mesye FSG yo menm ki kòmanse ap rive tankou nèg mesye Tchad yo e mesye Salvador yo, èske se pa rapò avèk rive sa yo e lapolis li menm li sanse diminye avèk avanse ke yo ta fè a. Bon, nou pa gen twòp done, nou pa gen twòp detay, men jan nou di w la, e Blaise Peterson, efektivman, e operasyon yo menm yo vrèman, vrèman ratresi, yo vrèman, vrèman diminye. Men n ap di w, n ap di w, lapolis, fòs de lòd yo menm, yo pa lage santrevil nèt, yo pa lage santrevil nèt, men jan bagay la li menm li te ye a, jan bagay la li menm li te sere sere a, enben, li ratresi konsiderableman, Blaise. Kounye a, m ap gade toujou gade sa ansanm avèk ou pa rapò avèk sa n gen kòm reyalite. E m pral fin gade aspè sekirite ansanm avèk ou. Apre sa, pou m gade kesyon lendi nou an ki pale an. Paske nou maten lendi nan emisyon Kalfou Verite, fò n gade kòman e anpil kote leve pou maten an. E an menm tan tou gade kòman nan emisyon mitan jounen an, nou pral gade avèk ou kòman sa ye. Men ann fon ti pwize toujou kesyon sekirite a. Kounye a, ann nou gade rantre nò peyi a. Pa rapò avèk ke n konnen E lapolis pandan yon sèten tan ki te mobilize, bon, fè de twa ti kout bèk nan antre nan peyi a, men nou kapab remake mesye vrèman, e pa gen anyen, pa gen anyen vrèman de konkrè, de serye ki regle dènye jou sa yo nan kesyon batay kont gang ame ke nou konnen ki twouve l nan plèn nan, swa ekip Chen Mechan, swa ekip Jeff Kanaran ou dimwens ekip 400 Mawozo avèk Lanmò 100 Jou. Kòman sa ye an tèm de sitiyasyon sekiritè nan zòn sa yo? Lapolis an prezan, operasyon ap mennen, entèvansyon ap fèt, ou pa kòman sa chèf gang yo kontinye ap teworize popilasyon an? Si m t ap ba yon nòt, si m t ap ba yon nòt nan rantre nan peyi a Blaise Peterson sou koze sekirite bò kote fòs de lòd yo, mwen t ap di zewo bare. Mwen t ap di zewo, zewo bare, paske depi plizyè semèn, depi plizyè semèn, e Blaise Peterson nou pa remake, nou pa tande, nou pa wè e prezans fòs de lòd yo menm yo nan rantre nan peyi a, ki ke se swa e sou komin Kwadèboukè, ki ke se swa nan plèn nan, bon dayè yo pa t prezan nan plèn nan ditou, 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 yo konn fon ti rive e swa Klèsin ou di mwens nan nivo Kwadèmisyon, se yon bagay ki pa repete kèk tan e pou fòs de lòd yo rive nan nivo Kwadèmisyon. Jan nou di w la, e si nou ta bay yon nòt, si nou ta bay yon nòt, se 0, 0, 0 bare nan rantre nò peyi a, sa ki gen pou wè avèk prezans fòs de lòd yo, paske e se yon blòk, se yon espas, enben mesye sa yo, m ap pale de fòs de lòd yo menm, yo lage nèt, yo lage nèt, nèt, nèt. E jan nou sot gade toutalè a, èske se yon estrateji enben yo ap anplwaye la pou yo fè yon lòt pote boure e nan perimèt sa yo, nou pa konnen. Men Blaise Peterson, jan nou di w la depi tanto plizyè semèn, enben, fòs de lòd yo menm yo pa prezan ditou, ditou, ditou. E dayè ou pa tande, ou ka tande Blaise Peterson, enben, pa gen kout zam ki kwaze, pa gen seri operasyon ki mennen, e swa nan Kwadèboukè, swa nan nivo Kanaran, e pa gen sa yo ditou, pa gen sa yo ditou, s on fason pou m fè kwè, fè konnen ke Blaise Peterson, enben, lapolis, task force, tout kalte inite yo, enben se yon zòn yo menm, yo lage nèt, yo lage nèt, nèt, nèt. E se manm nan popilasyon sivil la yo menm, yo sanse livre a yo menm, e yo ap mache, yo prèske pile zèfèyis yo, yo prèske pile nèg ak zam yo, e paske nèg ak zam yo tout kote, tout kote, gaye nan tout plèn nan, nan tout rantre nan peyi a, e se paske yo pa jwenn anfas, se paske yo pa jwenn nèg ki ap kontrekare yo, e ki fè tout kote ou pase la, enben, nèg sa yo menm avèk gwo gòl zam yo nan men yo, y ap taye banda, Jan w mande m, yon rantre nò, yon plèn, enben, Blaise Peterson depi tanto plizyè semèn, m ap mansyone l, m ap redi l, enben, lapolis li menm, li lage zòn sa a, enben, nèt nèt. Sa w gen kòm dènye update, kòm enfòmasyon konsènan Latibonit, lè m di Latibonit, m ap pale de, bon, wè jodi a, mesye Claude, m pa konn si w remake sa, e yon aktyalite, m pa konn si w remake konbyen òganis dwa imen ki denonse masak bandi baz Gran Grif fè nan Jan Deni ak Pon Benwa. Mwen menm m ka konte sou dwèt mwen ke m pa bezwen site de non, de òganis de defansè dwa imen ki pale de masak nèg yo fè nan Jan Deni an palan de bandi baz Gran Grif yo. Men gen de gwo towo an Ayiti la kòm gwo defansè dwa imen. M pa tande yo non mwen. M pa tande yo. Vrèman m pa tande yo paske m sonje otrefwa yo t ap di masak sesi, masak se lòt bò, masak se lòt bò. Se paske jodi a anpil nan yo ap byen pase, anpil nan yo byen souse nan pouvwa fizeme an la. Pa gen masak, tout bagay ap byen pase. M pa konn ki dènye update ou gen konsènan ann di masak bandi yo fè nan Jan Deni, nan pon, alò lè m di bandi, bandi baz Gran Grif, nan Pon Benwa e bandi yo tou ki ap mache touye moun, bandi kokorat 100 ras, bandi baz Gran Grif, k ap mache touye moun o nivo de Machan Desalin avèk lòt kote ankò, Claude. Sa w gen kòm dènye update? Anpil tansyon, anpil, anpil tansyon, anpil, anpil presyon toujou sou 2 komin sa yo Blaise Peterson, presizeman komin Machan Desalin e sitou pandan dènye jou sa yo la. Bon, se yon peryòd ke moun yo menm yo ta dwe poze yo lakay yo tèt frèt, tèt repoze e pou yo t ap manje ti pwason yo la, manje ti salad yo. Men non, men non, enben, se nan gwo kouri, se nan gwo kouri moun yo menm yo ye depi plizyè jou. E jiska dat, jiska dat, sitou nan nivo Machan Desalin, e nan nivo Jan Deni, enben, bagay la li menm li toujou rete konplike. Li toujou rete konplike. E jan w sot di a Blaise Peterson, e bon, si yon nèg, si yon moun ou pa nan aktyalite, e sa ki rive nan Latibonit lan, ou p ap konnen l. Ou p ap konnen l paske e pa gen twòp moun ki pale de sa. Lè m di twòp moun lan, sa vle di òganis dwa imen yo, e plizyè lidè, si w sonje, e dan le tan ki te konn ap voye moute, fè gwo gwòj, wou, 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 enben, ou pa tande yo, ou pa tande yo, ou pa tande yo. Se si yon moun ou pa nan nouvèl, jan m di w la, si yon moun ou pa nan aktyalite, e le maten ou pa gon ti radyo bò tèt ou, dimwens ou pa gon telefòn nan men w, e ki ap fè w konnen, enben, kisa ki ap pase nan peyi a, ou pa t ap konnen e koze masak sa, enben, ki fèt nan nivo Latibonit, presizeman nan lokalite Jan Deni, e ou pa t ap konnen l paske òganis dwa imen yo, anpil nan yo, enben, yo gen kichòy nan bouch yo, gen zo nan bouch yo, yo pa pale, e gen anpil otorite, anpil nou kapab di lidè dan le tan yo menm ki te konn ap voye moute, ki te konn ap pale anpil, yo gen kichòy nan bouch yo. Nou sonje sou Jovenel, nenpòt 2 3 moun mouri la, ou tande o masak, e pou Jovenel voye fè masak sou moun yo, Jovenel voye touye yon pakèt moun, Jovenel voye fè sesi, Jovenel voye fè sela, e jiskaske nèg yo te vle rann, mennen peyi a kote yo te vle mennen l la, avèk pou kapab tout lasent jounen yon masak, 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 masak Jovenel. Jodi a, mwen sezi wè, bon menm resaman la sou Ariel Henry tou, byen ke Ariel la li menm se te yon pwoblèm ke li te ye tou, menm sou Ariel Henry lòtè nèg yo te kanpe la nenpòt ti bagay masak, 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 sou KPT a la, masak, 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 men m ap gade sa k fèt sou Jean Denis an la, e m pa vrèman santi kòmsi de moun ki swa de aktè politik ou di mwens ke de defansè dwa imen menm vrèman sòti de nòt oubyen de rapò sou sa. Men menm rapò m pa wè yo prezante rapò sou sa. Bon, yo gen dwa poko, yo gen dwa poko. Kilè sa, yo gen dwa poko frè? Ebyen bagay la se yè l pase? E pa yè l pase non men. Sa se semèn sa la, semèn sa se nenpòt fè 2 semèn wi la. Nenpòt 2 semèn sa pral pase, nenpòt 1 semèn edmi la wi. Ay di la yo poko frè, e men e yè l pase? Oubyen tou, yo gen dwa poko gen enfòmasyon an tou. Yo gen dwa poko gen enfòmasyon an paske yo gen koton nan zòrèy yo. Bon, de medya etranje gen enfòmasyon, fè repòtaj, CNN, anpil medya etranje bay dè enfòmasyon pou di men konbyen moun ki mouri, a vle di medya etranje yo pi atè a pase òganis dwa imen sa yo, pase aktè politik sa yo ki pa ka menm di, ki pa ka menm bay rapò. Bouch yo gen zèb, bouch yo gen zèb, e yo pa ka pale, yo pa ka pale, e se si yo pa gen plim nan men yo tou. Plim yo pa gen lank, yo pa ka ekri, yo pa ka drese rapò kounye a. Yo pa ka drese rapò, e pa rapò avèk kichòy yo gen nan men yo. E bon, m toujou di l, Malsele kontinye ap foule. Si w konnen, e si yon moun la al konnen Blaise Peterson, se otorite isit ki pral fè yon bagay pou yo, e bon, kafe yo koule ama, kafe yo koule ama, paske e lè moun yo gade, lè moun yo ap swiv, e jan otorite isit ap fonksyone Blaise Peterson, si se pa popilasyon ki deside, ki frape pye yo atè, ki di non, enben yo menm yo vle pou yo fè yon bagay, Blaise Peterson, enben m p ap ba w manti, ki ke se swa otorite nan lapolis, ki ke se swa otorite nan lame, nèg nan leta, nèg nan minis yo, yo p ap regle anyen pou pèp la, Blaise Peterson, enben pèp la li menm l ap kontinye mouri, paske lè w gade resaman la, jan n ap di a la, Blaise Peterson, dènye an dat la, masak ki fèt nan Jan Deni an la, plis pase 80 moun, enben pèdi lavi yo, w ap wè, w ap wè, menm yon nòt, menm yon nòt pa soti Blaise Peterson pou kondane sa k rive a, paske jeneralman se kondane yo toujou kondane, yo pa janm fè anyen ki serye, se kondane. Men m pa konnen si w jwenn nòt kondanasyon an, mwen menm m pa jwenn li non Blaise, m pa konn si w jwenn li. Non, gen de òganis sa, mwen menm youn nan òganis mwen k pale de bagay sa, se, alò, byen sa k tonbe anba je m wi, se Défenseurs Plus de Antoine Lamortimé, mwen k pale de sa. M pa konn si gen lòt, men m pa gen lòt ki tonbe anba je non mwen. M ap pale w de premye minis, m ap pale w de otorite nan leta. Èske, jeneralman nèg sa yo se nòt kondanasyon yo toujou fè yo menm, yo pa janm regle anyen ki serye. Bay bagay konsa. Bay bagay konsa. Kidonk la, pèp la li menm kontinye, kontinye mouri. E sa bagay la ye. Pèp la kontinye mouri, kontinye soufri, kontinye pèdi jaden yo, kontinye sesi, kontinye sela. E sa bagay la li menm. Kidonk la, epi yo menm y ap tete. Y ap souse, y ap woule nan gwo machin, y ap moute desann, se wen, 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 prèske touye moun nan lari a. Epi pèp la li menm, swa nan Latibonit, swa nan Kwadèboukè, swa, m kapab di, nan Machan Desalin, yo menm yo kontinye ap soufri, yo pa ka manje, y ap mouri, y ap kouri avèk sèl rad sou po yo, y ap kouri pye atè. Bon, bagay la, antouka. Kounye a Claude, bon, m pa konnen non si w gon dènye, alò, m pral fini avèk aspè sekirite a nèt, m pa konnen si w gon dènye update konsènan Keskòf. Keskòf a gen kèk tan li pa nan aktyalite a, men w konnen Keskòf, lè l pa nan aktyalite a konsa, yon bon maten w tande, bandi te anvayi tèl lokalite, konbyen moun mouri, konbyen kay boule, sa vle di e konsa Keskòf la prèske ye li menm. Sa vle di lè w pa tande l ditou, epi yon bon maten w tande bandi anvayi tèl seksyon kominal. Moun mouri, kay boule, tèl bagay fèt. Ou pa gen dènye update de Keskòf? Jodi a, jodi a Keskòf la se yon sann dife li ye wi. E men dènye moman sa yo Blaise Peterson. E dènye moman sa yo, nou kapab di Kenskòf e bagay yo yon ti kras poze. Lè m di w bagay yo yon ti kras poze a, e pou konsènan e seri atak ke malfra yo menm yo konn abitye fè, e konsènan nou kapab di dife nèg yo menm yo konn abitye ap mete nan plizyè kay, enben genyen, bon m kapab di yon semèn, 2 semèn, e epi otorite kominal yo, yo menm yo pa resanse volim dezagreman sa yo, men se pa paske malfra yo pa la, se pa paske bandi yo pa nan perimèt la, se pa paske yo pa nan zòn nan, yo toujou la, yo toujou la, men m kapab di l konsa, yo pran yon ti poz, yo pran yon ti poz, e yo pa simen volim dezagreman yo te konn simen an, e yo pa bay twòp panik. Men se sitou nan zòn ki rekile yo. Men si n ap gade zòn ki nan santrevil, nan santrevil komin Kenskòf, e sa li menm li pa twò pi mal ditou. Sa pa twò pi mal ditou, gen va e vyen li menm ki ap fèt, men nan zòn ki rekile yo, e se sitou zòn ki rekile yo ki konn abitye gen dezagreman, ki konn abitye gen panik, enben depi plizyè jou m kapab di, enben volim e dezagreman sa yo menm, yo sanse diminye, yo sanse diminye pandan dènye jou sa yo, e Blaise Peterson. E kounye a, m ta fè yon ti gade ansanm avèk ou la, e sa gen pou wè avèk kesyon gaz lan, piske jodi lendi an la, jan w di a la, plizyè òganis nan sektè sendikal lan, nan sektè soutretans lan, sa n rele ouvriye yo, yo anonse la egzakteman la, yo prale e lendi nwa, jodi an la, bon, lendi nwa la pou mwen pa gen ankenn sans, paske lè pou yo te anonse lendi nwa la, se depi lè yo te gentan gen nouvèl ke pouvwa a ta pral moute gaz lan, bon gaz la gentan moute, moun yo gentan ap achte l anba ponp, a nouvo pri leta, sa vle di ke la, e sa yo pral fè la, sa yo di a p ap gen anyen serye, p ap gen okenn enpak, pou mwen p ap gen okenn enpak. Kounye a sa yo ka toujou mande, yo ka toujou mande leta ogmante sa n rele kesyon salè minimòm nan, bon ti ajisteman nan kesyon bidjè rektifikatif k ap gen pou vote la an septanm si m pa twonpe m oubyen an oktòb, lè sa a m kapab di la, e m kapab di klèman ke pa rapò avèk sitiyasyon ki gen la. Men onètman mesye, pa rapò avèk kesyon sa, li pa vle di anyen pa rapò avèk kesyon sa. E ou pale de lendi nwa kounye a, ann gade lendi nwa la non kounye a la pa rapò avèk sa ki anonse bò kote ansanm de sektè de aktè yo. Kisa egzakteman kòmsi ki deja pral pase atè a la? Kisa ou menm ou gen kòm enfòmasyon? Plizyè sektè, plizyè aktè yo menm yo anonse lendi nwa. E Blaise Peterson, kidonk jounen sa la menm, jounen sa ki se 6 avril 2026 la, enben gen plizyè sektè, plizyè aktè yo menm yo anonse lendi nwa nan peyi a, nan peyi a la, kidonk Blaise Peterson se yon jounen nou pral swiv avèk anpil atansyon, men se pa rapò avèk pri gaz la li menm ki grenpe bwa, enben nèg yo la yo menm yo di yon galon gaz vann pi chè pase yon jounen yon moun ki ap travay nan faktori. Sa vle di ke 725 goud m kwè pou galon gazolin nan, enben pou jounen yon moun nan faktori se m kwè se 600 goud Blaise, se 600 goud. Yes, 600 konbyen goud m kwè li ye? 600 konbyen goud, enben nèg yo la di, bon, kisa moun yo, kòman, kisa moun yo pral fè, e kòman moun yo pral fè manje, a raple ke moun yo menm yo gen pitit, e sa ki gen madanm pou voye lekòl, sa ki gen, fòk moun yo manje, enben la, e divès otorite, alò, sektè, yo menm, yo anonse la pou jounen lendi n ap pale la, enben, pandan mitan jounen an, e bagay la li menm li pral chofe, li pral chofe nan plizyè kote, e sesi se pa sèlman nan Pòtoprens, e gen Okay, genyen Wanament nan depatman Nòdès peyi a, e ki genyen yon, m kapab di Kodevi, Kodevi se nan Wanament, enben tout espas sa yo, yo menm yo anonse lendi nwa e sou peyi a. Nou pral swiv, nou pral gade kijan sa li menm li pral ye, èske polisye isit pa pral bonbade moun avèk gaz, si e sèlman si yo ta gentan jwenn chans pou yo kapab reyini, èske lapolis pa pral bonbade yo avèk gaz, se yon dosye nou menm nou pral rete swiv Blaise Peterson, men nou kapab di jounen an li menm li deja derape e kanyi kanyank, kanyi kanyank paske depi pandan wikenn nan anons lan li menm li fèt, enben pou kòmansman jounen an la, nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, nan maten la, enben moun yo, yo menm yo poko vrèman soti. M ap pale w de elèv lekòl yo, m ap pale w de madan sara yo, m ap pale w de chofè bis yo, chofè kamyonèt yo, enben yo poko vrèman foule beton an pa rapò avèk anons sa a, li menm ki te fèt depi pou wikenn nan, kidonk depi vandredi anons la li menm li fèt, Blaise Peterson. Ban m gade avèk koun kòm mwen gen Sévère ansanm avè mwen, ban m gade sa Sévère gen nan djakout li pou nou. Sévère, se yon plezi pou nou ansanm Sévère. Pale avè nou non, sa w gen kòm enfòmasyon? Se yon plezi pou nou ansanm Sévère. Sévère, m pa konn si w resevwa nou byen non, se yon plezi pou nou ansanm. Bonjou Blaise, bonjou Claude, bonjou bonswa tout moun, bon lajounen e bòn semèn. Bon, alò mwen menm, mwen ap pran le swen pou m kapab fon ti bat bouch sou kesyon mouvman ki anonse pou jodi a. E jan m te di sa depi semèn dènyè, mesye, se yon mouvman ki, dezole pou m di sa, men kòm jounalis nou ap obsève, nou wè sitiyasyon an, se yon mouvman ki deja vwe a lechèk. Paske mouvman ki te sipoze fèt la, non sèlman se depi lè yo te anonse y ap monte pri gaz la, bon dayè mouvman sa te sipoze fèt depi lè enstalasyon komite konsiltatif la. E w ap wè gouvènman an jwe yon jwèt la. Premyèman, mesye, kiyès ki nan tèt pouvwa se sektè prive an. Ke w pran moun ki ap enpòte pwodui petwolye yo, ke w pran moun ki ap distribiye pwodui yo nan ponp yo pou yo vann, ke w pran distribitè yo, ke w pran enpòtatè yo, tout fè pati de sektè prive oubyen sektè ekonomik peyi a. E ki di gwoup de moun sa yo, se menm gwoup de moun sa yo ki gen bank tou, mesye. Se menm gwoup de moun sa yo ki ap envesti nan enpòte diri, enpòte lòt pwodui premyè nesesite. Nan sa k fèt la, li pa fèt an deyò de yo menm. Dayè, se yo menm ki enpoze pou yo monte pri pwodui petwolye yo. Yo deja gen sektè prive a avèk yo. Autre chose, pa janm gen yon lè gaz la ap monte pou tande sektè prive a di non, paske l nan enterè yo. Toutotan gaz la ap monte sou mache lokal la, l ap pèmèt yo fè plis benefis. Men yo pa janm pran pozisyon chak fwa gaz la desann a lechèl entènasyonal pou di fòk yo desann li isit tou. Ou konprann, pa janm pran desizyon. Epi, akote de sa, genyen reprezantan Leta nan komite konsiltatif la. Gen ministè ekonomi ak finans, ministè afè sosyal ki reprezante egalman. Ki di pouvwa, ki di reprezantan leta, ministè ekonomi ak finans, se moun pa Alix Fils-Aimé, Serge Collin. Ministè afè sosyal, nou gen dwa di se ekip Youri Latortue. Men, peu importe, nèg sa yo menm tou yo gen biznis. Nèg sa yo tou yo gen biznis pa yo, sa vle di li p ap fè efè sou yo. Se nou menm kòm konsomatè final, se nou menm k ap peye kòd kase a. Dayè, li pral vin pi bon pou nèg sa yo. Pa egzanp, ansyen senatè Youri Latortue ki gen konpayi sekirite, lè l pral siyen kontra avèk kèlkeswa antrepriz la oubyen kèlkeswa patikilye a pou kapab sekirize espas yo, yo pral di y ap oblije ogmante l paske pri pwodui petwolye yo monte sou mache lokal la, fò yo gade deplasman ajan sekirite an, pri pwodui pou nesesite ogmante pou yo kapab akonpanye ajan sekirite a, yo pral ogmante pri sèvis y ap gen pou bay la. Kidonk, de manyè endirèk oubyen dirèk, pri pwodui petwolye yo p ap gen efè sou yo, Blaise. Notamman, se senatè Youri Latortue ki ap jere ministè afè sosyal. E sitou, yo konn fè kòb tou lòske jan de desizyon sa yo ap pran paske nèg politik yo, yo konn bay nèg politik yo kòb pou yo pa leve kanpe, pou yo pa fè mouvman. Ki nèg politik ou tande ki anonse mouvman? Pèsòn, Blaise. Sèlman sektè sendikal la nan sektè soutretans lan, avèk asosyasyon ajan sekirite. Ou pa tande okenn lidè politik. Ke w pran Moïse Jean Charles, ou pran Mèt André Michel, w ap plis tande Mèt André Michel k ap pale kesyon eleksyon, fòk tranzisyon fini. Sètadi, li ap okipe lespri nou avèk yon kesyon eleksyon, fòk tranzisyon bout. Pandan tan sa, pwoblèm prezan an, yo pa fikse yo sou yo. Èske la? Ok. Apa de sa, genyen reprezantan sektè transpò a. Mesye, yè mwen t ap, m p ap di, m p ap di ki asosyasyon. Yè gen yon bis, bis, epi bis lan fèt, pò, e, la, alò, Petyonvil, Kenskòf. M di, kòman kous lan ye? Li di m 35 dola. M di 35 dola? M di si kous la 35 dola, m di men leta pa di l 35 dola. Li di a sa se bagay leta w ap pale, leta ap mete pri kous. Nou menm men ki pri n vini. Epi m wè logo yon asosyasyon sektè transpò a nan kole nan machin nan, m di, kisa nou benefisye nan asosyasyon? M pa bezwen bay ki asosyasyon, e dayè yo gen asosyasyon sa a, yo se youn pami 3 gwoup ki reprezante nan komite konsiltatif la. Ah, Blaise. E 3 yo, Blaise. Ou pa ka kouri di ou gentan wè, Blaise. Antouka, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ou pa site non, m p ap site non. Men kounye a, ou mèt avanse, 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 apre sa m ka avanse mwen menm. Wi, kounye a la, m mande l, m mande l sa l, sa l benefisye nan asosyasyon an. Li di m dabò pou genyen logo a, pou genyen logo a, w ap peye 10 000 goud. Li di m sa gen lontan. Sa gen lontan ou peye 10 000 goud pou genyen logo a. Men kounye a la, li di w ap bezwen 20 000 goud pou w gen logo a sèlman. M di, kisa nou benefisye? Li di, ou pa benefisye anyen. Sèlman, si w pa gen logo a, ou p ap ka fè sikwi Petyonvil Kenskòf. Paske sikwi sa, se sanse asosyasyon an ki jere l, se yo k ba ou l. Depi w wè w se yon bis w ap fè Petyonvil Kenskòf, yo wè nan pòt machin ou pa gen logo sa, logo asosyasyon an, e lakay ou w ap fè sikwi an sèlman. Ou p ap ka fè Petyonvil Kenskòf. Pou moutre w ke, kounye a la m di, kounye a li di omwen w ap bezwen 20 000 goud pou pi piti pou gen logo a. 20 000 goud pou pi piti san benefisye anyen. Mentnan, asosyasyon sendikal yo nan sektè transpò a, chak fwa jan de ka sa yo rive, yo toujou byen pase mesye. Yo toujou byen pase fè gwo lajan chak fwa sa rive. Mentnan, wè sa k fè. W ap wè ke nèg yo tout ap chache jistifye pou nou konprann gè an Mwayen Oryan, Iran, Izrayèl, Etazini vin afekte pri pwodui petwolye yo e nou menm kòm ti peyi nou pa epanye. Men lè l desann sou mache entènasyonal la, mesye yo pa janm di anyen. Sektè sendikal nan transpò piblik la ki omwen te ka mobilize tout chofè yo, E m te tou pale a misye, m di misye, bon sa w konprann gaz la monte la, poukisa n pa pran lari? Li di, yo pa resevwa modòd. Di chèf asosyasyon an pa ba yo modòd pou yo pran lari, yo pa pran lari. E piske yo pa jwenn modòd, yo pa pran lari. Kidonk, li vwe a lechèk kèlkeswa mouvman estrikti ta eseye fè. Ka toujou gen moun ki pran lari, men anplè lan pou l ta genyen l, l p ap janm genyen l, mesye. Paske gwoup de moun ki kapab mete plis moun deyò, pa egzanp, sektè sendikal la nan sektè transpò a te ka di lendi devait grèv, oubyen yo te ka anonse 2 jounen grèv, yo te konn anonse sa lè pwoblèm ensekirite an, lè wout nasyonal yo jis kounye a poko ka louvri, yo te anonse, yo konn anonse mouvman 2 jounen grèv, 3 jounen grèv pou fòse Leta asime responsabilite yo. Yo pa di anyen. E tout pale w y ap pale a, yo gen kòb nan men yo e kèlkeswa nèg mesye k wè k ap vin pale pou jistifye desizyon gouvènman an pran pou kapab ogmante pri pwodui petwolye yo sou mache lokal la e paske yo gen kòb nan men yo. E jan m te di sa mwen menm nan emisyon Kalfou Verite maten, yè maten, m te di ke mesye Gon pakèt nèg ki tap pran pòz yo anfas Alix Fils-Aimé, kounya la se menm nèg sa yo kap jistifye desizyon pouvwa pran pou kapab ogmante pri pwodui petwolye yo. E menm reyalite, reyalite ki gen Pòtoprens lan se pa menm li menm ki gen nan pwovens. Pwodui an vann pi chè. Pwodui an ap vann pi chè nan vil de pwovens yo. Mwen ap pale de twa avèk de twa moun, notamman de seri de pasaje lòske nou ap abòde sijè a pou n gade kòman yo konprann sa, epi yo di, yo di pa gen moun, prèsk pa gen moun ankò anndan peyi an. Y ap fè dekantasyon an ant 3 doken sou Jovenel Moïse la jounen jodi an, nan mwens pase 5 lane, gaz la monte plis pase 200 fwa pa rapò avèk jan l te konn vann nan. E l pase an dous mesye. Mesye, gaz la monte mesye, pa gon grenn kawotchou non ki boule, pa gon peta non k pete kon di granmoun yo. Pa gen kawotchou nan peyi a ankò frè. Pete mesye. Pa gen kawotchou nan peyi a ankò frè. Non, non, kawotchouman yo gèlè fouye tou epi yo mete yo. Se inakseptab. Pa gon peta non mesye. Pa gon peta. Di nèg yo gentan bat pou yo gen kontwòl lari an. Ou pa tande chofè transpò piblik k ap plenyen. Ou pa tande non sèlman chofè transpò piblik k ap plenyen, ou pa tande nèg swadizan politik ki ap pale de sa. Bon, e kòm Moïse Jean Charles konn pwofite de momentum pou l lanse mouvman. Pandan li pèdi plim sa, poukisa l pa t tou lanse mouvman? Poukisa l pa tou leve vwa l pou l ap denonse sa k fèt la? Non! Paske tout yo genyen zo, yo gen mwèl zo a nan bouch yo, yo vin sanse fè silans. E nou menm k ap peye sa. Kòd ka sa se nou menm k ap peye l, gaz la ki monte a. M fè tout rale mennen vini sa zanmi entènot pou m eksplike nou. Wi gen mouvman sektè soutretans lan. Yo, e pa dat y ap mande 2500 goud. Konsèy siperyè salè ya mesye. E pa, m sonje se depi sou Ariel Henry. Paske yo la pou kapab bay rapò sitou chak ane fiskal, yo bay yon rapò pou montre ke pa rapò avèk kou lavi an, pou di nou ta sipoze mete yon degouden, yon 3 pyas sou kòb e malere malerèz ki nan sektè soutretans lan. Yo pa janm aplike sa konsèy soutretans la, konsèy salè a te bay. Konsèy salè a ki gen reprezantan ministè afè sosyal, reprezantan sektè tekstil lan epi dòt reprezantan, yo pa janm aplike ansanm de pwopozisyon pou te kapab ogmante pri salè malere, malerèz ki nan faktori oubyen ki nan soutretans lan. Men sepandan, lè yo te bezwen moute gaz la, nan mwens pase 24 è mesye yo chwazi komite a epi yo enstale l. E nan mwens pase 72 è, yo soti lis men konbyen kòb pri pwodui petwolye yo ap vann sou mache lokal la. E konsèy salè a tèlman te bay pwopozisyon sa lontan, yo pa ka retounen avè l paske li tèlman la lontan fò yo ta revize l alawos. Tèlman pwopozisyon sa te la lontan nan tiwa. Dominique Saint-Éloi, Fignolet Saint-Cyr, Junior Derose, tanzantan y ap raple sa, y ap raple pou ke pouvwa kapab aplike ansanm de pwopozisyon konsèy salè a te fè a Leta pou kapab ogmante. Ti malere malerèz yo pa dat y ap mande 2500 goud, menm lè yo pa ba yo 2500 goud lan, yo pa janm fè kwik mesye. Gaz la moute, pandan gaz la moute la mesye, pri transpò piblik la monte, men menm ti diri bwouwèt yo ogmante tou. Menm ti malere malerèz paske lè yo soti, yo tèlman soti bonè, yo pa gen tan pou yo fè manje lakay yo. E manje devan antrepriz lan, devan faktori an ap achte. E mwen k pou di w se e mwen k pou di w. Ah bon, ou fè zòn sa anpil. E Claude, sètadi pwodui sa yo ogmante yon sèl kou. Pwodui sa yo ogmante yon sèl kou. Menm diri bwouwèt la ogmante. Te gon peryòd yo te konn, si w gen 125 goud, si w gen 125 goud yo ba ou l. Men kounye a la, Si w pa gen 150 goud nan kle, yo p ap ba ou l non. Nèg la konn parèt li pale avèk machann bòm la ki konn di, e a, e 100 goud m genyen wi, te mèt, si w t ap ban m 3 kiyè, w mèt ban m 2 kiyè pou m kore ke a. Nèg la ba ou l, men kounye a l ap fè. Ou mèt gen 125 goud nan l p ap ba ou l. Menm yon kiyè l p ap ba ou. Paske, fò w ka konprann li. Paske se vè, nenpòt sa w pral fè la kounye a la, moun nan pral di w, a, gaz la moute, e ou konnen depi gaz la moute, tout bagay moute nan peyi a. Premye bagay moun nan pral di w. E l ap gen rezon tou, Claude. L ap gen rezon, paske se vre. Se vre. Sa l di a e vre, paske pou l al achte pwodui, pou l al achte ti sak, pou l al achte sak diri an, e machin li peye, kous la ogmante. E sak diri l pral achte a, yo mete yon ti bagay sou li. Lè l, pou l achte sak diri a, yo mete yon ti bagay sou li. Pou l achte chabon an, y ap redui nan kantite chabon yo konn ba li a, paske yo pral di w gaz monte. E pou l achte menm dlo a tou, pou l achte magi an, pou l achte tout epis yo, tout bagay yo monte. Kounye a li menm, lè l fin fè l, fò l kapab vann li pou l fè manman lajan, pou l fè yon ti benefis sou manman lajan an. Li pa ka bay li konsa. E fenomèn diri bouwèt la, anpil moun tonbe vann li. E l bon pou anpil ti malere malèrèz. Kote yon machann dlo mesye k ap al achte yon manje 500 goud? Kote yon machann swèt k ap ka al achte yon manje 500 goud? Kote yon machann, menm machann k ap vann bwason gazez yo k ap pwomennen nan mitan lari yo, yo pa ka oze yo achte yon manje 500 goud non mesye. Bon, menm nèg k ap vann telefòn nan bay, kòman ti bagay bwat yo, ka rive nèg la ka vann de dwa ak yon telefòn pandan jounen, li pa ka pa al pede ou se chak jou pou l ap manje, ou manje 500 goud. E pa tout ki ka fè sa. Menm machann k ap, bon, menm nèg k ap fè taks, kòmsi nèg k ap fè trajè, kamyonèt, bis yo, li pa ka oze tèt li chak jou pou li di l al manje yon manje 500 goud oubyen 750 goud. La, pafwa la moun ti jan jere bagay yon lòt jan paske fò l peye, fò l peye, kòman fò l kite kòb pou bay avèk mèt machin nan, fò l mete gaz, fò l fè yon ansanm de bagay. Sa vle di pou montre w, ki dira pou jodi an, yon ti malere k ap vann, k ap vann yon pake sachè dlo, e, ou konprann? Mwen avanse sevè. Men nan kisa yo mete nou? A di, yo vin mete nou nan yon sitiyasyon, y ap toupizi n chak jou. Chak lè w panse sitiyasyon ap amelyore, li vin pi grav. Li vin pi grav. Bon, antouka, e mèt peyi an, e nèg yo, yo kontinye ap fè sa, yo kontinye ap fè sa. N ap gade pou n wè, lè batay la fini, kisa k ap fèt? Paske fò pri pwodui petwolye yo desann kanmenm. Non men tande, non, men sa se vre monchè. Bon, l konn abitye desann a lechèl entènasyonal, yo pa desann li an Ayiti, se vre. Sa w di a la, se yon blag. Kote w al moute la, se vre, li p ap janm desann non. Kote w al moute an Ayiti la, menm lè l ta vin desann a lechèl entènasyonal, m garanti w se vre, li p ap janm desann Ayiti. Li p ap janm desann Ayiti. Ou mèt kwè nan sa m di w la frè m. Paske nou gen sa nan nou kòm pratik. Lè bagay la moute, li moute nèt. Nou pa gen moun vre. Hein? Wi, nou pa gen moun tou Blaise. Nou pa gen moun. Nou pa gen moun. Men se, nou pa, nou pa, nou pa imajine nou, se vre. Nou pa imajine nou, gentan gen moun la ki gentan ap balanse orè yo la, sa vle di, moun nan di, m ap soti, si m soti lendi, madi m p ap soti, si m soti madi tou, mèkredi m ap ret lakay mwen. Sa vle di moun nan gentan ap balanse orè l parapò avèk kantite kòb machin ke li gentan wè l pral peye. Sa vle di pou l ap peye machin, pou l ap bay pitit li kòb pou al lekòl, pou manje, pou fè brat. Wi, bon, sa ou soulve yon gwo pwen wi, Claude. Pou bay kòb machin, gen moun ki fè abònman yo kounye a yo pral di yo pral ogmante. Men se nòmal, gaz la monte tout kote, kilte abònman monte, kilte abònman machin, tout bagay monte kounye a men. Wi, wi, wi. Oubyen gen moun, gen moun blè, Claude, yo gen dwa soti chak jou, men yo di gen wout y ap fè a pye kounya. Men wi, gen de moun la, gen de moun la ki gentan. Gen wout yo te konn pran machin, y ap pran, y ap fè a pye. Men gen de moun la ki gentan di sa tou, ki gentan di sa, paske gen de kous sevè, se 2 minit, 3 minit, paske Pou just wè nèg la double kous la, tankou l te 25 goud li mete 50, 25 goud sou l ankò. Moun nan gentan di l ap fè l a pye. Men gen de kote tou nèg yo, gen de kote tou nèg yo, m wè nèg yo mete 35 goud, tankou 3 me Gérald Bataille la, yo fè l 35 goud. La omwen, nèg yo yon ti kras. Wi, 3 me Gérald Bataille, li te 25 goud. Yo met 10 goud sou li, fè 35 goud. Men e pa tout chofè ki dakò l. E pa tout chofè tou ki pran 35 goud la. Gen de chofè se 50 goud. 50 goud y ap pran. Men gen de chofè tou ki. Gen de chofè ki rezone. Gérald, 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 Dèlma 33. M konnen Petyonvil, Petyonvil e anba lavil se 75 goud. Tankou Juvena, Petyonvil se 35 goud yo menm. Wi, 30, yo pran 40 goud. Alò, olye de 35 goud, se 40 goud. Men m pa konn pou Gérald, Gérald avèk, Gérald avèk Dèlma 33, paske gen fenomèn ti moto 3 wou yo ki te 50 goud deja. Ti moto 3 wou yo, ti moto 3 wou yo, Gérald Dèlma 33, 100 goud, mon frè. Yo double l. Klè, klè. E kamyonèt la menm? E kamyonèt, e kamyonèt menm? E kamyonèt? Kamyonèt la, kamyonèt la yo double l tou. Yo 100 goud tou. Tou lè de 100 goud. Wi. Wi, wi. 50 goud. Non, 50 goud, Claude. Si yo double 50 goud, paske ou konnen. Men ki estrateji ki te gen. Yes, estrateji ki te gen. La te 50 goud plis. Bon. Kounye a la, akoz fenomèn moto 3 wou yo, moto 3 wou tèlman vin anpil, anpil moun pa deside kamyonèt, yo pran moto 3 wou yo, 50 goud tou. Lè chofè, wè, nèg yo, e sa k fè m di w nèg yo espre yo fè. Lè chofè yo wè, yo prèske pa gen pasaje moun, se ti moto 3 wou yo pran, men yo desann kous yo a 25 goud. Epi fè moto yo toujou kite kous yo a 50 goud. Nan lè sa, yo vin diswade pasaje yo pou yo pa pran chofè moto, pou yo pa pran chofè moto 3 wou yo, pou pran kamyonèt yo pito. Men 50 goud li te ye. Paske kous la vin pi ba pri pou yo nan atravè kamyonèt lan. Yes, yes. Kounye a yo te desann pa yo a paske yo wè gon fenomèn chofè moto 3 wou yo, moun yo pa ret sou kamyonèt yo, yo pran chofè pase kamyonèt moto 3 wou 50 goud, yo di ba yo pran moto 3 wou an. Y ap pi alèz, epi y ap rive pi rapid. Kounye a lè chofè kamyonèt yo wè sa, yo di bann desann li 25 goud. E sa k fè, bon, kounye a la, chofè, moun yo ap plis pran kamyonèt la kounye a, mesye. Lonje, lonje 100 goud bay chofè moto 3 wou a 100 goud, e konsa, Claude? 50 goud. 100 goud, wè. Tou lè de double l. Tou lè de double l. Kamyonèt nan sikwi sa pa fasil tou. Kamyonèt nan sikwi sa pa fasil. Blokis sa anpil nan zòn sa menn. Anpil. Sitou nan aprèmidi. Sitou nan aprèmidi. Moto 3 wou yo gen yo ka fè pa anndan avè w. Pa egzanp, yo gen dwa pa fè wout prensipal la, men kamyonèt la e wout prensipal la pou l fè. Moto 3 wou yo konn fè wout anndan avè w, sa yo lage w bò lise a, oubyen yo lage w Jeral Batay. Men yo fè wout pa anndan w, yo pa jwenn blokis menm menm menm. E sa k fè anpil moun konn pran, prefere pran moto 3 wou an. Men kounye a la, Men kounye a la koz kamyonèt la ki vin 50 goud la epi moto 3 wou yo 100 goud, anpil moun pral oblije pran moto 3 wou. Tankou pa egzanp, gen Petyonvil Juvena mesye. Gen de seri de moun yo pa rive nan stasyon Debwòs la. Gon pakèt moun ki di tèt yo, yo prefere pran wout la a pye lè yo pral lè y ap sot travay, sitou lè y ap sot travay, solèy la pa cho, e lakay yo ap antre, yo pa prese. E sitou kounye a tou avèk lè a ki chanje a, li kòmsi li lajounen, yo ka fè ti mache a pye. Petèt nan maten lè yo prale, e nan maten lè y ap sòti Juvenal pou y al Petyonvil, yo ka pran. La y ap oblije pran l paske nan epi le maten bonè konn gen anbouteyaj sitou lè gen lekòl tèlman gen anbouteyaj lè gen lekòl moun yo yo oblije pran kamyonèt la epi le maten tou si w soti bonè li fè nwa ki di midi moun kè tout li fè yo konn fè son anpil on pakèt konn ap desann pye sitou paske gen blokis yo Anpil moun pral oblije fè bout sikwi. E anpil moun, menm machin pèsonèl yo Blaise, yo pral oblije deplasman yo. Men moun nan pa pral sòti pou bèl plezi ankò. Y ap oblije limite deplasman yo. Egzakteman. Kounye a Sévère, m panse ke nou va rive talè konsa, m va rive nan fen emisyon la, wi, Sévère Claude, m va rive nan fen emisyon talè konsa. E Sévère, m pa konnen non, sa w gen kòm update pa rapò avèk, kòm nou byen epuize sa, e m pa konn sa w gen non, sa ki gen pou wè avèk kesyon eleksyon, sa w gen kòm dènye update bò kote KEP a, sa k pase, sa w gen kòm enfòmasyon, kòm done. Wi, te gon aktivite ki t ap fèt vandredi, vandredi 3 avril la, m kwè se te jounen nasyonal fanm, m kwè. Ant jounen entènasyonal oubyen jounen nasyonal fanm. Epi gen prezidan KEP an, prezidan KEP an, Jacques Desrosiers ki li menm, menm bagay la, li raple, an di swa redi oubyen raple ke e kesyon e kalandriye elektoral la, y ap travay sou li, y ap bat travay sou li. Dekrè elektoral la, y ap yo travay sou li pou l kadre avèk pak la. Se sou sa y ap travay la, se sa k fè yo oblije fon kanpe sou pwosesis lan. Pwosesis lan, se sou ki pwosesis? Pwosesis sou kesyon anrejistreman elektè yo. Men an tèm de fòmasyon pou manm BED yo, manm BEC yo, an tèm de lojistik, gade ki lokal ki te KIP a te ye nan de se de vil de pwovens ki te sèvi kòm BED, kòm BEC, y ap kontinye avanse. Sou le plan lojistik, y ap kontinye avanse. Men, y ap travay seryezman la sou kalandriye elektoral la, avèk dekrè elektoral la pou yo gade kòman yo kapab kadre l avèk sa ki lye avèk kesyon kadre l avèk sitou pak ki te siyen ant premye minis la avèk divès aktè politik. Se sanse sa ki genyen. Se sa ki sanse kenbe aktyalite an, Blaise, sou le plan politik. Epi reyaksyon ki kontinye ap fèt pou di fòk se dènyè tranzisyon, notaman reyaksyon bò kote Mèt André Michel, m sonje a maintes reprises ou te raple nou enfòmasyon sa, Blaise. E bon, antouka, n ap rete, n ap rete sou pou nou wè, e pa rapò avèk kesyon sa, men kounye a, ki reyaksyon, akote de Mèt André Michel, men èske lòt aktè yo, paske Mèt André Michel, ok, li pale vrèman, men lòt aktè petèt ki gentan enskri, swa pati politik yo, oubyen lòt aktè ki wè gen volonte, ki reyaksyon, ki reyaksyon, èske yo poko fè de reyaksyon sou sa? Pou lenstan, pou lenstan, poko gen twòp reyaksyon paske kesyon gaz la se li menm ki sanse kenbe aktyalite an baz. Se li menm ki sanse kenbe aktyalite an e anpil aktè fè silans. Poukisa? Paske kòm jounalis Blaise, kèlkeswa aktè w ap fè entèvyou avè l, ou mèt pale tout ou pa ka pale de gaz. E sa k fè w ap. Non, m di ke gen kèk aktè politik ki deside fè silans. Poukisa? Kèlkeswa jounalis lan, ou mèt, depi w ap fè entèvyou avèk yon aktè politik, ou pa ka pa poze sou kesyon gaz la. Yo tout, yo fè yon retrè. Ou pa tande yo pale menm, Blaise. Yo pa bay okenn entèvyou. Men sepandan, genyen ansyen senatè Youri Latortue, Blaise, ki soti yon nòt ki fè konnen li te gen 3 dosye jidisyè kont li menm. Li soti ganye nan tou le 3 dezòmè. Yo lave, yo lave, yo lave, yo lave l pwòp, pwòp, pwòp. Li antre nan arèn politik la, li retounen. Arèn politik la. Sa di li retounen avèk, li retounen, li anonse li retounen sou sèn politik la, sa? Wi, li retounen nan arèn politik la. Li retounen nan arèn politik la, e di l ap vin pi prezan, epi menm pawòl li te di yo, epi ede batay kont fenomèn ensekirite a. Antouka. Dènye pwen m pral gade avè w la Sévère, m pa konnen si w gen nouvèl sa. Akote de mesye Tchad yo ki antre, m aprann tou gen sòlda salvadoryen ki antre tou pandan wikenn nan la. M pa konn si w gen done sa yo non. Non, m poko, m poko verifye sou, sou, m poko verifye sou paj FRG a. FRG a pou m konnen, men li pa etonan paske enfòmasyon te fè konnen, bon, selon kalandriye ki te etabli, otomatikman premyè twoup yo rantre, ap gen lòt ki ap vini. Ap gen lòt ki ap vini. Men m sonje te gen Salvadoryen avè nou la deja, lè m di avè nou, n ap pale de fòs entènasyonal la. Yo te plis nan bagay medsin. Medsin e yo t ap gen, te gen elikoptè pou evakye sòlda oubyen polisye si yo ta blese sou chandbatay pou gentan ba yo premye swen. Se te yo menm ki t ap jere kesyon elikoptè lan pou Salvadoryen yo. E yo pa t anpil. De seri de peyi, si yo te voye sòlda, l t ap ankò mye. Bon, ekspè oubyen medsen li bon, men si yo te voye de sòlda l t ap ankò mye. Sitou Salvadò la, yo sot fè yon eksperyans la ke nou menm nou te ka itilize avèk prezidan Nayib Bukele, avèk prezidan Bukele ki wè ki te fè yon trak, alè m di trak la, ki te trake chèf de gang, ki te trake de katèl, epi yo arete plizyè moun. E to omisid la, tankou moun ki ap mouri nan bay kesyon ensekirite, li redui konsiderableman dènye ane sa yo. Sa di, eksperyans salvadoryen e sòlda oubyen polisye oubyen dè ekspè yo t ap itil nou anpil nan batay ke peyi Dayiti ap mennen kont fenomèn ensekirite an, notamman kont dè gwoup ame, Blaise. Bon, mèsi anpil wi Sévère, mèsi Claude, mèsi n a kwaze nan mitan jounen an pou lòt enfòmasyon, mèsi mesye. Jisteman, randevou mitan jounen an. Mèsi tout moun, n a kwaze nan mitan jounen an.